m. Kisa m gen, m pa gen anyen, m se yon malerèz mwen m ka manje, k ap fè sinema depi lè l ta laj de 16 an jiska prezan k pa ka okipe pitit li, k pa ka fè anyen. Sa moun yo wè a. Se jodi a m di shit, e sa nou te wè a? Tankou Emily. Se jis fokis la pou fè. Pa nan tout bò, pa tout kote. Fokis, kote k ap mache pou a fokis. Sa k ap mache pou a fokis. Moun ki bò kote w ki ankadre w la fokis. Konn nan kisa w ap depanse Cassiby. Konn nan kisa k enpòtan pou ou, pa fè moun wè. Ou pa la pou fè moun wè. Fokis. Cassiby se youn ladan yo. M tou di nou sa. Demwazèl sa se youn nan moun ki pral fè siksè sou entènèt la. Because I see her. Ou wè ti nèg sa k nan telefòn nan k ap pran kòmand lan la a? Watch out. On moun fokis sou biznis konsa, li p ap manje, li p ap bwè. Sa w wè l ap fè a la, l ap fè l jiska 1 è, 2 è di maten, pran kòmand yo. Lè m te konn ap fè kòmand sèl mwen pou kò m, pou m ap fè kòmand yo, pou m ap fè sesi, pou m ap pran kòl. Kounye a w wè mwen live, m ap fè kòmand mete la, li menm li nan telefòn. Madan Alan nan telefòn. Ou bezwen moun ki pou ede w bò kote w. Jounen jodi a, si m fè tout lajan sa nan spesyal, e paske m gen yon sistèm kounye a. M gen moun ki renmen sa m ap fè a ki antre ladan l. E sa m t ap di nou premye janvye a. Sispann kenbe moun bò kote nou ki pa itil nou anyen, ki jis ap benefisye, k ap viv yon vi de liks men ki pa konprann ke se sa w ap fè a ki peye vi liks lan. Depi w ap peye vi liks, ou ba yon moun liks, moun nan pa ka konprann se mwen k fè w ap viv liks, ou retire l bò kote w. Se mwen k ba w liks la. Se chita m chita sou chèz la la prèske 2 zèdtan, m ap travay la la, gade yon vye chèz dèyè zo do m nan la, se li k peye kay sa, se li k ba w liks la. So fòk ou respekte l. Depi w pa gen sa, babay. Paske se mwen k ba w vi a. E mwen k blessing nan. Se mwen k benediksyon an. Respekte benediksyon an. Fòk moun respekte ke se ou k benediksyon fwaye a. Mari, fòk madanm ou respekte ke se ou k benediksyon fwaye a. Madanm, fòk mari w respekte se ou k benediksyon fwaye a. Fòk timoun yo respekte. What did I tell you this weekend you need to do? I need to work. What did I tell you to do this weekend? Yes. Fòk yo aksepte l. M gentan di l, m gen spesyal this weekend, you have to focus and print the labels. So jodi a gen lekòl, but weekend nan la fò l vin chita la pou l fè travay la. Fòk yo respekte l because that's what brings the money. If your family don't understand, you breaking your back, you working so hard, you on the phone all the time, you doing live, you whining up and down in live so you can bring the money in the house for the family. Fuck the family then. If they cannot understand that. If they cannot understand, okay, I need to give her an hour, I need to give him 30 minutes of my time because she's trying to do it. You don't need them. Move away. Ou pa bezwen moun sa yo. Because yo pa bezwen, yo jis bezwen sa w prezante pou yo a. Yo jis bezwen vi ke w ba yo a. Ou pa ka bezwen vi ke w ban mwen an pandan se tan ke w pa bezwen m. Ou pa ka bezwen vi ke m ba ou a pandan se tan ke w pa bezwen sa k ap ba w vi an. Ou pa ka renmen woule bèl machin, abite nan bèl kay pandan se tan w rayi. Lè sa a, m te pran de timoun mwen al nan tou tren bèl vin gade story ou, m di, eh, atansyon, atansyon gen vi toujou. Yes. Sa vle di, ou pa konn ki modèl moun ou ye, ou pa konn konbyen lavi moun w ap sove, ou pa konn konbyen moun w ap sipòte. Se pa lajan k sipò moun. Yes. Ou pa konn chak pawòl ki sòti nan bouch ou. Yes. Kisa moun ka benefisye de sa k sòti nan bouch ou a. Cheri, ban m di w yon bagay. Kontinye fè sa w ap fè a. Mèsi. Fokis. Kontinye pote mesaj paske mesaj yo rive lwen. Mesaj ou sove vi. Mèsi cheri, mèsi manman. Thank you my love. Thank you, thank you. Mèsi, mèsi anpil tou. Yes, paske m di w m t ap al antre anba tou tren Jamaica, ou konn New York City. Yes, yes. De timoun yo, m al antre anba yon tou tren paske m pa t gen kote pou m te dòmi avè yo. Mèsi cheri, m apresye sa, mèsi anpil. Yes, m pral kontwole sa epi m retounen òdè ankò paske fò m òdè frè m nan, fò m gen yon kantite yon kalite lakay mwen. Pa gen pwoblèm cheri, m kontan Bondye beni w, mèsi anpil. Ok cheri. Dakò baby. Oh, mesaj sa yo, lè m tande yo, yo fè m byen, yo fè m plezi. Yo fè m plezi. Mesaj sa yo fè m byen. Yo fè m plezi. Epi gade jounen jodi a, gran fanm nan ap achte Blonde Light met an gwo lakay li. Se sak lavi a, ou pa janm konnen. Jodi a ou pa ka manje, demen si Dye vle ou pa konn sa ou pral manje. Se jis fokis. Fokis, pa kite moun derouye w sou wout ou. Paske gen moun, M di nou sa toutan, ki wè limyè sou tèt ou a pandansetan ou poko menm wè l menm. Moun nan gentan wè delivrans ou, ou menm ou poko menm wè l menm. Moun nan gentan wè kote ou vle, ou prale, ou menm ou poko menm wè l menm. Moun nan gentan wè w s on bonm pou li, pandansetan ou menm ou poko menm konsidere w kòm on alimèt menm. Gen moun ki gentan wè wout la, wout la trase. Epi ou konn sa l pral fè, l pral bat pou l devye w sou wout la. Pou l mete w sou yon lòt chemen pou w pa fè chemen sa. Men ou menm ki sòt, ki pa konnen, w kite l epi w pèdi chemen w. Fokis. Bagay la se fokis li ye, fokis. Fokis. All day, all night. Paske gen moun cheri m nan ki gen zye pou l wè sa w pral ye demen. Gen moun k ap gade w sou Facebook la la avèk ti biznis ou an ki gen 10 like, men l konnen nan 2 zan ankò w ap gen 3 milyon like wi. Li gentan konnen l wi. Paske marketing ou, skills ou, plan ou genyen an, jan w vann tèt ou an, jan w pwojte tèt ou a, moun nan gentan konnen w pral fè siksè. M gen moun m ap gade sou entènèt la la, m konnen k pral fè siksè. Nan 1 an, 2 zan ankò k ap nan menm nivo avè m. M gentan wè yo. M wè yo. M wè limyè sou tèt yo a. Limyè a briye, li pete zye m, li nwi zye m. Depi limyè moun nan nwi zye w, sa vle di limyè a la. Pandansetan moun nan poko menm konnen l, men moun nan still ap plenyen, ede m pataje, pataje pou mwen, guys bay love la, nou pa sipòte. Cheri, ou pral the shit. Ou pral bagay la, se ou k pral bagay la. Ou pral manje l nan men m, ou pral manje l nan men lòt. Ou pral mete nou sou ban, kontinye fè sa w ap fè a. Ok? Kontinye fè sa w ap fè a. Kontinye pwojte tèt ou jan w ap fè l la. Kontinye vann tèt ou jan w ap vann li an. Kontinye biznis ou jan w ap fè l la. Paske gen bagay ou p ap ka wè l. Bondye pa ba w posibilite pou w wè sa k pral fèt nan lavi w la. Pandansetan, l gen dwa ba yon lòt moun posibilite pou w wè l. Mwen, anpil moun te gentan konnen m t ap moun mwen ye jodi a, m pa t konnen. Gen moun ki te konn ap di, ou pa konn valè w, ou pa konn kapasite w. M te konn ap di, de kisa y ap pale la, mwen m pa wè m gen anyen mwen menm. Kisa m gen, m pa gen anyen, m se yon malerèz mwen m ka manje, k ap fè sinema depi lè l t a laj de 16 an jiska prezan k pa ka okipe pitit li, k pa ka fè sa moun yo wè a. Se jodi a m di, shit, e sa nou te wè a? Tankou Emily Delezeau. Emily Delezeau se youn nan moun ki te konn joure m, derespekte m pou l fè m konprann kiyès mwen ye. Lè konsa m twouve fi a frekan pou l ap derespekte m. Paske Emily Delezeau gen tough love, li menm jan avè m, li renmen di, li pa renmen dous dous. Emily Delezeau ba w tough love. M pa t ka konprann sa l t ap di m nan. Jounen jodi a m fè shit, se sa manzè te wè m pa t wè a. Se sa l te wè m pa t wè a. Gen moun ki ba w tough love. Paske.